Ah, jodi a m jwenn yon madanm men la, yon ti valiz nan men l, m friz li papa, lè m gade valiz la, yon degouden m jwenn, pran degouden pa ka pran, mesye. Mesye, ann kite kiyè n pran fouchèt. Manman! Manman fwenk! Manman! Ok, ok, sa pase, sa pase, sa pase. Poze, ti piti, poze. Frè, pa sou anyen lari a, pa gen anyen ladan non, frè. Ak tonbe. Ayè swa, m al bras men plis maten an, frè. M jwenn yon ti machann bal. Nan yon ti valiz, m gad nan valiz la, frè. Ou degouden m jwenn li. Ou konn nan moman sa degouden pa retire anyen nan peyi sa, frè. Sa w tande a, baz. Kote m ap vin la, m te dwe pale yon pawòl, men pawòl sa enterese m. Wè madanm sa w di w friz la? Yo bwòdè, m te gen frizè m sou do m. M mete l ladan l. Madanm nan pran li, m friz, m di non madanm ou pa friz. E cho cho paske se pen m ap fè. Ou sonje alepòk lè m te gen nanm? Wi men. Ou ka pran yon zoklo m kriye m di w si l te fè m mal m ta remèt ou l wi. Se ja vre m te di m gon swit pou m fè frè. Nan menm swit sa baz mouton kamyonèt. Kamyonèt la ap kouri rasta. Ou te di m pa ba w manti menm. Lè m voye je kamyonèt la fap! Lè m gade, m wè devan l ap bay lafimen. M di chofè kanpe kanpe! Men kapo machin nan ap bay lafimen. Li di w a keto jèn gason. M di sa pase? Li di bwa l ap boule. Manman! Manman fwenk! Manman! Ooh! Manman! Ann kite sa. Sa k gen isi? Sa k gen isi yo anpil.